negocio, migración binomio de negocio. Alexis. Jodi a m vin mande nou yon sèvis ki diferan de sèvis nou konn abitye mande nou. Jodi a m pap di nou pou nou ede m pibliye pwogram, jodi a m pap di m pou nou ede m pibliye yon fèt. Jodi a m ap mande nou pou nou mete men ansanm, pou nou fè inyon, yon lòt fwa ankò pou nou montre solidarite nou. Aswè a yo bat konsil Santiago a, imigrasyon pouse konsil Santiago a, yo bat. Yo imilye Ayisyen a viza, a viza sou paspò yo. Yo arete Nenel avèk tout bagay legal li. Yo antre nan biznis mwen. Yo kraze sa yo pat, sa yo pat mete yo kraze. Yo avili tout anplwaye, yo avili tout Ayisyen ki te la ki tap manje. Sa fè m mal paske sa kap pase a la, fòt peyi, fòt lakay fè se la a nou vin fè tout envestisman sa yo. Men yo pa respekte nou. Ayisyen parèy mwen yo, m mande nou fòs, m mande nou ankourajman, ede. An nou mete men ansanm, ann fè sa viral, ann rann li piblik. Voye l ba zanmi w, pataje l. Menm jan w konn pataje mizik, menm jan w konn pataje de bagay ki pa vo lapenn, pou premye fwa an nou met tèt ansanm. An nou leve vwa nou an Repiblik Dominikèn pou nou fè santi ke nou se moun, nou legal. Nou se moun menm jan avè yo, menm jan yo bay Venezyelyen valè, menm jan yo bay Chinwa valè isi, an nou aprann ke, ann fè yo konprann ke nou se moun. Fwa sa nou met tèt nou ansanm apre imilyasyon sa. Li toujou pase Eurofolia, li toujou pase kapital, pa janm gen moun ki leve, ki leve lè bra. Jodi a mwen m kanpe, Konsil Santiago a kanpe, Santiago kanpe, nou di sa nou pap pran l nan men yo. Wi se pa lakay nou l ye vre, nou konnen nou pa lakay nou, men omwen nou gon dwa ke yo sipoze respekte antanke antreprenè, antanke etidyan isi an yo sipoze respekte nou. Ayisyen m mande nou fòs, Mande nou met tèt ansanm, mande nou an nou voye sa monte, an nou fè vwa nou pale pou premye fwa pou l rive jwenn moun pou l jwenn yo. Pou sa sispann. Pou sa sispann, pou yo sispann imilye nou, pou yo sispann fè nou sa yo vle. Se yon gè ki te kòmanse lontan, m konnen l p ap janm fini. Men omwen, fwa sa a, an nou leve vwa nou ansanm, an n met tèt nou ansanm pou nou fè wè ke sa l pa dwe fèt e l pa ka kontinye fèt. Tanpri, ede m pibliye sa. Ede m fè l mache. Tanpri. Tanpri. Silvouplè. Ede m pibliye sa. Pou premye fwa. Sa se pa yon foto, sa se pa yon videyo, sa se pa yon pwogram m ap mande nou ede m pwomot. Sa se imilyasyon n ap pase nan Repiblik Dominikèn pou nou fè pase. M ap voye yon videyo demen maten. Lè m voye l, tout moun pibliye l. Pibliye l sou Facebook, pibliye l sou Instagram ou fè l mache. An nou fè yo ba nou valè pou premye fwa. Hay un cónsul aquí. Hay un cónsul. Hay un cónsul. Hay un cónsul aquí. Hay un cónsul. Hay un cónsul aquí. Hay un cónsul. Aquí todo el mundo que estaba comiendo me lo sacaron, cuentas sin pagar. Un abuso totalmente, totalmente. ¿Tú sabes lo que me molesta? ¿Tú sabes lo que me molesta? Aquí tengo 52 familias comiendo desde el Tranquilo, impotencia. Tranquilo, patrón, tranquilo. Yo, ¿cómo fue? No, 52. Maldita impotencia. Son las 10:59. No estamos haciendo nada. Eso es apoyar a la delincuencia, eso es apoyar a la delincuencia. Exactamente. No una persona legal, un dominicano igual que ustedes, mira el abuso que están haciendo. Es un abuso, es un abuso. No trabajé para eso. Es un abuso. Es un abuso. Es una humillación. Mira, ¿Quieren llevar a Jonathan? Wey, pero ese dominicano, papá. Wey, pero.